se donner du plaisir. Et ces plaisirs font souvent les autres souffrir. Se anpil kè, li mete anpil moun an plè. Li fè li refè, li men tout sa li pa pre fè, li fè li tèlman fè, men tout moun rele twòp pou tè, li bliye. Se lavi sa pa mande pou twòp pou tè ladann. Foli sa ka mete kò ou tout sa kabann. Lari a gen danje lè w ap monte desann. Veye jan w ap mache pou pa tonbe ladan. Lavi sa pa mande pou twòp pou tè ladann. Foli sa ka mete kò ou pi pre kabann. Lari a gen danje lè w ap monte desann. Veye jan w ap mache pou pa tonbe ladan. Lavi mwen pran plezi mwen, se sèlman sa ki motive m pou m viv lavi mwen pou jodi mwen, pwoblèm mond sa p ap domine mwen. Gen libète ak tèt mwen pou m fè sa m vle san met nan tèt mwen demen yon mal ka rive. M ap jwi lavi m jodi a, file tout fi ki nan vil la, fimen sigarèt, bwè tafya, se sa ki ban mwen lajwa. Feeling pa mwen, se 1 2 3 4 5 6 fi se yo ki fè mwen toujou anvi jwi lavi mwen. Egoyis ou panle w, sa pa wè ak lòt w. Epi yo gen pou mande w, e lavi a gen pou l ba w do. Se egoyis ou panle w, sa pa wè ak lòt w. Epi yo gen pou mande w, e lavi a gen pou l ba w do. Lavi sa pa mande pou twòp pou tè ladann. Foli sa ka mete kò ou pi pre kabann. Lari a gen danje lè w ap monte desann. Veye jan w ap mache pou pa tonbe ladan. Lavi sa pa mande pou twòp pou tè ladann. Foli sa ka mete kò ou pi pre kabann. Lari a gen danje lè w ap monte desann. Veye jan w ap mache pou pa tonbe ladan. Si w te vo twòp pou latè, m ap di se pwòp tou w ap fè ou konn prensip yo ta deja pa gen mal ou fò pa peye. Si w te kontan pou manje pwa fòk ou dakò bay la pire. Kounye w panse gen jwèt nan sa pita w a di m kòman sa ye. Ou te konprann te ka panse mal nan tout jaden kote w pase. Yo pa t atann t ap rekòlte mal demen la rekòt la rive. Li pa t ap fè sans ou konsa se t ap twòp rans li konsa. Si w te kontan jwi ane sa kounye a fò w tann redevans la. Egoyis ou panle w, sa pa wè ak pwòp je w. Epi yo gen pou mande w, e lavi a gen pou l ba w do. Se egoyis ou panle w, sa pa wè ak pwòp je w. Epi yo gen pou mande w, e lavi a gen pou l ba w do. Lavi sa pa mande pou twòp pou tè ladann. Foli sa ka mete kò ou pi pre kabann. Lari a gen danje lè w ap monte desann. Veye jan w ap mache pou pa tonbe ladan. Lavi sa pa mande pou twòp pou tè ladann. Foli sa ka mete kò ou pi pre kabann. Lari a gen danje lè w ap monte desann. Veye jan w ap mache pou pa tonbe ladan. Ah, lè m t ap jwi lavi m, m pa t janm reflechi ak demen m. Pou mwen, maladi, pale m de Jezi pa t fè m pè. Men kounye a, maladi ap sise san m, fanmi m, zanmi m vle vire do ban m. Lè yo wè se sou mwen mouch ap repoze. Tanpri, tanpri, ban m Jezi avan m mouri, ban m Jezi avan m mouri. Lajenès, pouki se lè n fin jwi lavi n? Pouki se lè n ap soufri nou panse a Jezi Kri? Ou menm zanmi, mwen gen yon sèl bagay pou m di w, mache prese, paske pòt lagras la gen pou l fèmen. M tande n pa janm pap gaye bagay. Ki kaka sa? Ah, kaka mesye. Kote bout Nina met pran pat sa mete la? M gen moun nan kay mwen, ki bri sa? Ah! Chat sa antre, men chat la antre anndan. Depi avan yè chat sa ap fè bri nan katye a. Chat pa janm antre nan kay la non. Ki moun sa? Ki moun sa m mande? Menm chat la ye. Ah bon! Men chat la pale. Ki ah! Ki moun ou ye menm? Menm chat la toujou ye. Ki chat sa? Oh! Ki enbesil sa? Oh oh! Oh oh! Gade yon dezòd mesye! Ki moun sa? Kiyès ou ye? Ou pa bezwen. tan tan, on moun ki te viv avè m t ap gate m wi. Ou y ap gate w nan kisa? Kote w soti? Bay moun yo pou n pran. Se pa kolonn enbesil yo m konn ap pase la, nèg lèd yo? Wi. Sa w vin fè anndan kay mwen an? Dat m ap pèdi afè m anndan an. Gate m, gate yo te di y ap gate m. Ki yo te di yo t ap gate w la? Kounye a m pa konn si m gate vre non. Epi sa w t ap fè anndan an? Mwen menm, mwen, m pa konn sa m bezwen anndan an non, tonton. Oh, oh, m ap sere w. Non, pa fè sa. Kisa w gentan pran anndan an? Sa w gentan pran anndan la? Bagay la pouse m antre, men mwen m pa wè pou m pran non. Kòman, ebyen, ou pa wè pou pran? A, ou pa manke m deja anndan kay mwen an? Mouri a chachou dlo m nan jou mayè. M pa mouri a chachou dlo m nan o jou mayè o jou mayè anmwe o jou mayè. Abiye dyabya tou de wouj o voye aye. M pa mouri a chachou dlo m nan jou mayè. Oh. An ben ti pitit. Bonswa ti pitit. Yon enfòmasyon m t ap mande w. Yon enfòmasyon ti pitit. Tann mwen la, m ap vini. Ban m kabrit mwen. Ay! Dam sa fin kraze chantye m wi ya. Se menm ti pitit. Kay koule m te bezwen. Kay koule? Wi. M gen kèk tan m pa wè kay koule nan zòn nan menm. Enben oke, m mèt mande pi wo a? Non, moute pi wo a, w a mande pou li. Enben oke. Enben oke. Chye! Li gen kèk zonbi yo voye sou mwen la. Gwo midi sa. M pa ka kwè. Sa gwo midi sa, se zonbi. Ey, ti pitit! Vin ba yo! Chye! Moun yo pa gen dwa vin mande pou kay koule. Se vre fò m mande enfòmasyon. Wi, ti pitit. Sa w fè kay koule menm? Non, se tonton m li ye, m te pase wè l, m pase lakay li a, m wè kay li fèmen, m te pase, m kite bagay yo anba lakay li a, m mache m ap moute la, m al gade nan jaden an pou m wè si m pa wè l. Di m, di m, li kiyès li ye? Piti Pandou. Oh! E pa timoun sa? Wi, mwen menm. Mesye, gade mwen, mwen nyès mwen m pa konnen l. Sa w rele ki pitit mwen? Pa gen anyen non. Oh! M pa t ap janm rekonèt ou non. Epa w vin pi mal nan bwè kleren an. Ah, pitit mwen, konnen w pa konn ki jan lavi ap mennen tonton nan. Se pa kleren m ta vle bwè, ou konprann? Se paske gon seri de bagay k ap pase nan tèt mwen, ou konnen tonton t ap mennen yon jan. Kounye a bagay yo vin magonmen nan men, ou konprann? Mesye, pitit mwen mwen fre wi. Sendomeng nan fè bèy. M renmen jan w vini anpil, ou konprann? Lòt m t ap pale avèk Ti Bandou wi. M annik menm arive Ti Bandou, di Ti Bandou konsa pou l mete m sou gen chans li. M te gen dwa menm al wè w lòt bò a, ou konprann? E pa nèg m janm chiye avè l, ou konprann? Misye toujou pran pòz mòd nèg entelijan. M di l konsa ke m ta renmen al wè w, li pa ban m yon cham avèk lapawòl li. Ou konprann sa m di w a pitit mwen? Men m pa gen pwoblèm avèk ou. Men misye toujou ap pran pòz nèg entelijan. Depi moun gen yon bagay li toujou prè pou l pran li. Ou konprann sa m di w la? Mwen m pa gen pwoblèm. Mwen nyès mwen se nyès pa m. Ou vini a de bwa ouvè m ap pran w. Kòman moun nan zòn yo ye? Oh, tout moun trè byen. Ti piman nan gwo te a, li a wi. M pa gen pwoblèm pou m moutre w pou m al fè w wè li, ou konprann? Pou m al moutre nyès mwen. E m santi m fyè. Lè m nan bouk ya, yo toujou moutre w, yo pran m pou yon endijan. Yo pou jan, yo toujou panse se yon afè yo ye. M mache vit mwen. Mesye! Mwen m kontan anpil wè w la wi. Vit mwen. Ou poko renmen non? Ah, m te renmen avèk yon dominiken, l ap fè fòkè, l ap fè rasis, li pa vle m soti. M kite m al pran yon lòt. W al pran yon lòt? Kanpe, kanpe, kanpe w. Ki aj ou? Ah, m pral gen 15 an la. Ou pral gen 15 an, ou gentan nan, ou gentan renmen w kite avèk nèg? E ba yo e konsa yo konnen depi w nan Sendomeng nan, ou pa ka pa pran yon bagay. Èske w wè bagay la? Mwen, mwen m te gen rezon, m te pale avèk Ti Bandou. M te di Ti Bandou, se nan peyi etranje bagay ki gate timoun, ou konprann? Ou kounya w al Sendomeng, ou gentan mouton nan dominiken. Ah! Sa sa menm te toujou di, ah, Ti Bandou konsa ke m pa asepte timoun envayi bò isi a non menm. Ki bagay fòkè w pale la? Ah! Kòman w ap pale avè m la? Mo fòkè a pa anyen non. Non, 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 ou frekan anpil! Non, mo fòkè a pa anyen. Ou jwenn gon jan w pale avè m. Kalme w, tonton. Oh, oh. Kalme w. Ann ale. W al moutre m fanmi yo. Chanje non, m te gen, anvwaye ban m ti mouton, sa e kay Arebò. Oh, kot Arebò, jan m anvi wè Arebò. Non, misye yo e fanmi yo ya vi. Mwen, Bondye fè tou ke m gen fanmi m vin wè m mwen menm. Enben ok. Ou konprann? Dakò. Mesye, m te gentan fin fache avè w ya. Ah, w ap byen fache tonton. On vòlè m ye. Oh, on vòlè w ye? Wi. Oh, se premye fwa m tande on nèg ap idantifye tèt li se vòlè wi. Sa w ye? Vòlè m ye wi. Ebyen rele mèt ou vin pran w. Non, rele, rele pito. Non, oh, rele mèt ou vin pran w. Ki koulè ki bay sou la? Ey, ki moun la ki pa gen yon moun ta yon rad drapo sou li? Non, non, m ap blese w. Ou pa bezwen fè sa. Hein? Non, sa w t ap fè anndan kay mwen an? On moun ki te di konsa la, li di pa m l ap gate m wi. Ki moun li ye? Hein? Ebyen sa w vòlè anndan an? Ban m fouye w. Tonton, m pa t, wi. Ban m fouye w. Pa fè sa, tonton. M pa t gentan pran anyen non. Kòman w rele menm? Wi, tonton. Hein? Si m di kijan m rele, piga di moun sa non. Hein? Kòman? Kòman w rele? M rele Fobo. Fobo? Kot mèt Fobo a? Kot mèt Fobo a m di? Oh, oh, antouka moun vòlè afè moun. Hein? Fòt ki moun? Oh, ah, monchè, e pa talè a la, pandan m ap pale avè w la nan pwen la. M wè misye chita atè a, misye ta antre jouk anndan vin vòlè afè mwen. Mesye. Ok, kot sa l pran, kot sa l pran? Non, ebyen li di m se vòlè l rele. Vòlè? Li di m li rele vòlè. Ah, ou pa wè li pa gen nonm. Hein? Li pa gen nonm. Epi gason m wi, misye. Pitit ou? Ben wi. Men Bondye, e ta jan m wè nou an la, epi se sa ka pitit ou ye vre. Non, 300 pyas. Fò w ban m 300 pyas pou bay. 300 pyas? Wi. Alò, 300 pyas. 300 pyas la. 300 pyas. Poukisa 300 pyas la? Hein? M pèdi bagay mwen anndan deja. E l antre anndan deja. Ah, enben, 300 pyas m bay li. Si se pou 300 pyas, m mèt kenbe l. Ah, wi, m ap, oh, wi, men m ap kenbe l tou, wi. Kisa w di la? Men, alò, sa m di a, se sa. Oh, kot bagay sa pral la? Gen madigra bò isi a? Tout lajounen, se yon konsa, yo toujou panse kay koure bay fanmi. Men mennen fanmi vin wè w. Men, sa w wè? A yon ti mennaj ou jwenn kay koule? Ah! M konnen ou ap imite manman w wi. Se sa sèlman m konnen nou pwòp nan bouk la. San fè sèlman. Kounye a m gen nyès mwen ou gentan vin di w wi se mennaj mwen. Se piti mwen di w ki la wi. Frè m nan sa k sot bò a. Kounye a ou gentan vin di w e fanm mwen. Sa e bon nyès mwen manje m pa t gen fanmi. Men ni, ay bo cheri. Bon mwen menm se Ti Mouda. Oh, se Santa Maria. Ti Bounda. Ay epi Ti Pandjou. Ou konprann? Ay, ou gen bèl ti nyès wi. Oh, mwen menm, depi lontan m te toujou ap di mwen menm, lè yon moun pa gen respè pou nan bouk sa, Bondye nan syèl la gen pou l jije avè w. Ou konprann? Sa e nyès mwen ye. Oh, fè m kado ti mouchwa sa k nan tèt ou a non. Ah, ah. On lòt fwa ma fè w kado. Li ta ba ou l? Ke bouch ou la kaka kleren. Men wi, fò w ka di m kaka kleren vre wi. M te mennen nyès mwen vin wè w. Fò w ka frekan avè m. N ap wè yon lòt fwa. Anben ok. M santi figi m rèd la wi, m al pran bagay m ap gade sa k nan figi m. Oh! Moun nan mete yon bagay nan bouch ou l ap bo w gade. Sal figi w gade. Gade. Li fè figi m rèd. Mezanmi, epi w tande moun nan sot lòt bò. Pa konn bo moun. Mezanmi, fè figi m rèd. Tande non, m bliye sa vre wi. Presha pa ya vre men. Menm menm menm. Presha aye yavi avèk tout frè yo, fanmi yo. Ou konprann? Oh tonton, an menm tan tonton, pale m de Balou non. Bayou? M te lekòl avè l lavil. Ki bagay Bayou ap vin pale la? Bayou se vye bagay sèlman y ap mennen nan bouk ya wi. Se annik ke moutre w li vin ouvè yon lekòl bò isi a. Se annik moutre w se pran kòb moun yo pa moutre timoun yo anyen menm. Ou konprann? Anyen pa regle nan bouk la. Lè fini sispann pale m de Bayou sa ok. Oh men m ta byen renmen wè l paske ansyen kondisip mwen li ye. Ki bagay kondisip w ap pale m ya? M di w frekan anpil! Sa pa frekan tonton. Oh bon m te lekòl avè l ansanm depi nou piti lavil. E wè m ta renmen w travay Bayou wi, chèch pa chèch bagay nan zòn nan. Aransò gen pi gwosè pase wi. Oh oh. Nan ki Bayou w te ye ya? Ou ki t ap gate chanm ya wi. A vin nan zòn nan, vin gade chanm nan. E ti cheri m ale wi. N ap wè lòt fwa ankò. Konnen nan bouk la m ye la, n ap wè. Anben, ok. M pa ba w makrè bò isi a ya non. Se la. Ah, pa gen afè. Moun nan mache pikèt pikèt nan de nyès li. Mache menm jan a tonton l. Pikèt. Pa gen afè la. Tan pou ta pale a nèg la pou ta fè l bay di non kounye a ou di konsa. Tan pou 300 pyas. 300 pyas. Lage l non, mesye. Mesye. Non, 300 pyas mwen. Men, wè, w ap konn ray nou, wi. Konn ray nou. Bon, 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 m di w. Tann, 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 ah, fè m bèk ou la. Non, wè, fanmi, wè, toujou anba. Ban m di w. Ou konn sa k pase? M bay 300 pyas la. Se yon bagay nou te vin regle, nou pa mache ak kòb. Men lè n ap desann, n ap toujou pote ti bagay pou ou, ti. Monchè, m pa gen pwoblèm. Ban m di w bagay byen. M ap lage misye, men e pa pou ou non. Paske ou jan manyak nan pawòl ou. Ou mèt pran misye, m lage l pou ou. Ok, mache lakay. Mèsi anpil, mèsi. Mesye. Preswa m konnen ou pa renmen nou wi. Epi m pa renmen nou, m pa renmen nou epi yo bon ni. Se pou misye m bay li. Ah, men ok, pa gen pwoblèm. Tande, m bezwen w tande. Talè konsa vin kote m. Oh, ok, pa gen pwoblèm. Ah bon, afè de on mango di m ke pou li. Kisa Preswa? Nou on mango di m ke pou li. Ah, bon. Ok. E sa w andire a, m santi m ladan, m ka konprann, m ka vrèman konprann. Men, sa fè byen lontan nan katye a la, m te anvi pale avè w, men ou konn moun nan katye a. Depi fi a gason ap pale, yo toujou gen nan tèt yo, yo gentan panse yon lòt bagay. Wè pandan m anndan m ap pale avè w la la, kè m byen ap kase paske si yon moun ta wè lè m ap sòti la, yo ka panse se yon bagay dwòl nou t ap fè. Bon, konsènan bagay Kokoyolo t ap pale m nan, bon, pou mwen menm, Kokoyolo gen dwa kote w wè li ale lavil la la, jan w ap panse avè l, e fi w ye w ka panse avè l vre, men li menm, li gen dwa pa panse avè w. Gen dwa se yon lòt bagay ki nan tèt li, sitou E bri, ou wè tout bri ki te fèt, manman w te di se kenbe misye kenbe w. Li ka toujou gen nan tèt li se ou menm ki te di manman w sa. Men si l gen sa w nan tèt li, li ka panse mal pou ou kote l ye lòtbò a la. Li gen dwa pa panse avè w. Mesye, m konprann tout sa w ap di yo, se vre, men m pa kwè Kokoyolo ap fè yon bagay konsa. Paske l renmen m anpil. Li ka di l renmen w vre. Lè l avè w, li ka ba w tout pawòl pou l montre w li renmen w tout bon. Men renmen an, e pa sa w di a non. Se sa w santi a k renmen an wi. Pandan w wè l pa bò kote w la pou l ap pou prè l tout jounen. Tout sa l t ap di w yo, li gentan bliye tout wi. Li gentan ale sou lòt bagay. Sa k pou di w lè l rive anba lavil, tout menm bagay li t ap di w yo, si l p ap jwenn yon lòt moun pou l al di menm bagay la tou. Paske renmen e pa sa w di a, e sa w santi a. Li p ap fè m sa paske l renmen m anpil. Men kisa l santi? E mwen l santi wi, li toujou santi m bò kote l. Ti malè, tande ti malè. Ou rele m pou m vin ba w konsèy, men ta sanble ou pa, ou ta renmen m ba w manti, tankou ou pa renmen verite. Men mwen menm, jan bagay la ye a, m oblije mete l. Sa k degaje m nan tèt mwen, m oblije di w li. Sa m panse k t ap bon pou ou a, e pa li menm ki bon pou ou, paske ou te gentan gen tout plan nan tèt ou. Pou mwen, pou ou menm la, se kòmsi dekouraje m vin dekouraje w. Mechan, ou genlè pa konn lè moun damou. Bon, m konnen, m konn lè, m ka konprann lè moun damou, men, si ou damou yon bagay, ou mande m yon konsèy, sa k dwat la, li menm m ap di w, m p ap janm di w pou w rete sou pwen damou an, epi lè sa ou pou ou menm, w ap santi sa m ap di w la pa bon, se rezon sa k fè m di w m oblije ale. Pòte w byen. Ou menm tou, ou mèt ale. Ok, pòte w byen. Konn sa m fè a bagay sa. M ba la sòka, m sòka m dekouraje. Nen chen ankò, menm bagay la l fè m. Mèt Balou menm menm vini, e konsèy l ap ban mwen. Tout moun sa yo pa vle m renmen kokoye Rolly. Genlè pito m pa tande konsèy moun yo paske m wè e dekouraje y ap dekouraje m pou m pa renmen kokoye Rolly ankò. M pa konn sa pou m fè ak bagay sa. Pito m al kouche tande. E m tande manman m al lavil, l al fè maji dèyè kokoye Rolly. Si kokoye Rolly gon tèt fè mal. Humm. Pito m pa di sa m ap di a. Sa fèt atis. Lòt jou a m mande pou yo di ou sòti. Ah, m te deyò. Ah bon, apre sa moun yo anndan la? Wi, moun yo anndan la. La ou gen pral kraze yon zòn wi. Ah, ou konn bagay yo menn. Nèg poze la, m gon ti dam dèyè a la. Monchè, monchè di li renmen tanperaman m, li renmen stil mwen. Kounya la, li di l ap envite m nan yon ti bagay anba a la. Ah, fò w fè atansyon, papa. Ou konn fèk vin isit, ou konn wè bagay yo, papa. Wi. Paske gen anpil moun ou wè nan vil la la. Ou wè yo dousman, ou pa konnen yo fèmen yo deja. Men w ap mache avèk yo sèlman la, epi y ap fè sin sou ou, wi. Wi, bon. Ou konn bagay yo, nèg ap gade nou wè sa nou ka fè. Monchè, lotrejou, DJ Feblès t ap pale avè m tou, wi. Li t ap di m se pwoblèm w ap bay bòys la. Okontrè, m te pale avèk misye tou. Misye ap eksplike m tout yon seri de bagay. Men m konprann misye tou. Mwen, ki pwoblèm m genyen, menn? Mwen, moun yo pran rad yo, ba l yon pakèt enpòtans, yon pakèt bagay, m pa wè poukisa, menn. Demen tou mare misye sou mwen, fò l ap fè move jan, bagay sa yo, menn. Ah. Monchè, li pa bon non. M t ap pale avèk misye, m te di misye sa tou. M di misye, okontrè, ou sot yon lòt kote. E lè yon moun sot yon lòt kote vin lakay ou, se ou menm ki pou akeyi l byen, se ou menm ki pou byen resevwa l. Kòmsi se etranje a ou sipoze bay plis enpòtans, plis valè, ou pa sipoze tèlman ap neglije l, men li menm li pa konprann sa. Misye trete m mal, l ap di m vòlè, l ap di m wè estil mwen sesi a ba. Misye di m yon pakèt bagay. Mwen, m se yon nèg m pa tanpere, m pa pa. M gentan benyen misye deja. Epi menn, pandan misye ap fè tout enbesil sa poutèt yon mayo, yon pantalon menn. E patnè a, e tonton ki vililin nan. Mateli? Mateli. Ah, se misye ki fè m kado de twa mayo. Non, nèg serye, nèg serye. Misye pa nèg kòmsi ki, kòmsi gen pwoblèm avèk moun menm. Ok, ok. Li toujou anvi montre moun tout sa l gen nan men l, kòmsi pa fè se afè pa moun. Wi, bon. Mwen misye byen cool, li fè m kado de twa bagay la. Lotrejou m t ap pale avè w, lè m t ap pale avè w konsènan de aktivite ke m fè yo, gen kèk bagay ou t ap montre m ke w fè. Vrèman vre, gen anpil ladan yo ki vrèman fè m plezi. Petèt, bagay yo gen kèk ladan yo ki merite kèk ti koreksyon, aranjman, bagay sa yo, men kanmenm, ide yo, vrè bagay yo, yo la. Ok. Se sa m di w la? Ah, men, m pa yon moun ki twò pa wè, men lè m ekri yo, m pa yon moun ki pou gade yo. Sitou fò ou fè bagay yo. De tout fason, bagay la, se nan ou menm li ye. Se sa m di w la? Wi. Ofèt, m te vle di w sa paske m te anvi envite w nan reyinyon twoup mwen, bagay sa yo. Ah, ok. Kòmsi twoup la, nou fè tout bagay sa yo ladan l. Nou fè pwezi, nou fè teyat. Ok. Se sa m di w la, m te vle envite w. Kòman sa m di w la, ou te kapab plis, kòman m te kapab di sa, plis eksperimante w. Wi, sa wi. Ah, men pa gen pwoblèm non, m ap panse sou sa. Men, sa fè m pa konnen. Men, yon moun t ap di. Ou wè li menm la? Degaje w, men fè atansyon men. Non, pa gen pwoblèm. La, fè atansyon, pa avantire w nenpòt kote konsa, paske gen pyèj anba yo, men nou la. Ok, degaje w. N ap pale, dakò. M ap rele w pou m di w lè reyinyon. Ok, pa gen pwoblèm. Wi. Lè m ap tann ou la, cheri. Donk, w ap tann mwen la. Sa va? Sa va. Ti tande sè la t ap pale avè w la. Sa nou t ap di konsa? Tout sa m t ap pale misye de ou, di m gon bèl ti pitit ki dèyè a la. M renmen tanperaman l, m renmen fason l, ki zanmi m. Oh, kilè w te gentan konnen m? Ou te gentan ap pale de mwen? Non cheri, sa pa anyen. Sa pa anyen. En en, m pa nan bagay pale de mwen, bagay se bagay toi et moi. Pa gen afè lòt moun pral ladan l. Sof ke pito w bay vag, si w pral respekte lòt moun, sa moun te bezwen konnen? Ou bay vag. Monchè, ou pa di m sa non, m antre anndan m pa wè pyès moun anndan an non. Ah bon. Men yo genlè gentan sòti. Antouka, m te pote bagay la pou yo nan valiz lan, m kite l anndan salon an. Lè yo vini w a di yo sa mwen. Antouka, mwen m lage m wi. Anfòm. E m ap rele w wi pou m envite w nan reyinyon. Non, pa gen pwoblèm, m ap tann ou wi. Wi, pa gen pwoblèm. Ok, anfòm. Ok, yeah. Oh, zanmi w? Wi, e pitit. Oh. A misye pa di bonswa. Non, mwen m pa zanmi l, li pretansye, ti gason sa. Bagay serye? L ap pran pòz vedèt li sou mwen. Mwen, tout moun ki atis, yo pa atis pou mwen. Non, bon, se yon moun atis, m pa wè poukisa moun ap fè pòz pretansye la. Bon sa ti gason sa ye wi li menm. E sa menm m pa janm nan pale avè l. M pa nan koze moun bò isit. Epi misye pa montre w se yon moun konsa l ye non. Men, li pa montre sa, men se sa l ye. Ebyen nan lò mwen l ap mache. Ebyen ok. Apre sa, Lavi mwen, pran plezi mwen, se sèlman sa ki motive m pou m viv lavi mwen, pou jodi mwen, pwoblèm mond sa p ap domine m. Mwen gen libète ak tèt mwen pou m fè sa m vle san met nan tèt mwen demen yon mal ka rive. M ap jwi lavi m jodi a, file tout fi ki nan vil la, fimen sigarèt, bwè tafya, se sa ki ban mwen lajwa. Feeling pa mwen, se 1 2 3 4 5 6 fi, se yo ki fè mwen toujou anvi jwi lavi mwen. Egoyis ou banm men w, sa pa wè ak pwòp je w. Depi ti nan gen pou mòde w, e lavi a gen pou l ba w dlo. Se egoyis ou banm men w, sa pa wè ak pwòp je w. Depi ti nan gen pou mòde w, e lavi a gen pou l ba w dlo. se pwòp tou w ap fè, ou konn prensip yo ta deja pa gen mal ou fò pa peye l. Si w te gon tanbou manje pwa fòk ou dakò bay lamire. Kounye w panse gen jwèt nan sa pita w a di m kòman sa ye. Ou te konprann te ka panse mal nan tout jaden kote w pase. Mwen pa t atann sa pou konte mal demen la gen lòt mal. Cheri non ou menm. Kote w prale a? Oh, m ap mennen w kote ou gen nan mouche w a cheri ou byen, hein. Cheri non nen chen. M te gen nan di w se pa yon kokoye ki t ye, ou konprann? Se ti vye kokoye sa a. Ya. Vye kokoye sa monchè. Bon, kokoye sa. Ou pa wè to bon paske nèg sa li menm, depi w wè l vin la se a manchèt li lan afè. Mwen menm konn mwen bay moun nen chen. Se pa si m te gentan pale avèw m te di m gen nyès mwen gen pou l vin isi. Ou konprann? Ou mèt monte monchè, m pa t ap janm fè w sa monchè. Oh, jan jan moun ki respekte, ou respekte tèt ou monchè. Ah, monchè, ou respekte tèt ou, ou mèt pran, ou mèt monte. Oh. Non, non, chen yo fè m sa, ou gentan monte, ou desann figi m devan w ya. Ou konprann? Se nyès mwen bezwen yon ti kokoye pou l bwè, ou ka monte, ou pran ti kokoye a pou li. Ti cheri ou mèt monte. Bon, bon, kòm li menm se etranje l ye, e sou nou l vini la, m ap key de sèlman. Pou li m ap monte, e pa pou ou non, paske m pa t ap monte. Ki frekan nen chen ap pran chavè m ya? Non frekan anpil, se pou li ap pale m de de grenn kokoye. De sèlman m ap key. E mwen m pa t ap bwè. De sèlman m ap key. Kòm ou pa bwè ou menm, ou mèt key de. W a gade anba djòy. De sèlman m ap key. Ah ti cheri, pa okipe tonton m, ou konnen tonton m se yon moun ki renmen pale anpil li ye. Ah, m konn gout misye. Dat m ap preche misye pou l kite, pou l kite sa l ye a, l pa janm vle kite. E pa pou li m ap key, kokoye la e pou ou m ap key. Oh shit. Ap lage bouch la m pa wè yo. Wè jan pral ye a. Move chat ki gen nan zòn nan ya wi. Wè ya, move chat wi ki gen nan zòn nan ya. Wè ya. M ap desann wi. M deja la moute bwa nou. Ah, wi, si m pa ka jwe avè w, e pa timoun zòn nan ye. Sa w gen ya? Oh, oh, oh. Ou pale anpil twòp. Ok, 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 nen chen. Kote m pa moute? M pa moute bwa lontan. Oh! Vin fi m. Vin chen kay kokoye a pou mwen, tanpri. Mwen nèg mwen. Ti cheri m bouke la konn se pou m sot fè sa la. Bon vyen, yi menm chè m bò kòm jan mi nan jan yan. Ou deja m di w ya? Ok, ok. Bonjou, w ap bon kòb. Ah. Ah bon, ki bon. Ou pa lè preche m preche w pou bay bwè kòb sa. Ah bon, ki bon. Pou ou pa pran nan manchèt la? Wa zo ki bon cheri, wa zo ki bon. E pa ti nonm mwen mande mi ya. Li respekte moun, li pa moun ki janm antre nan bouch li nan afè moun. Si bagay a kote bagay a ye, al mete l. Ou konprann? Sa e ba Ayiti w ap bwè ya. Tann dat ou kite Ayiti. E bon, bon kokoye Ayiti w ap bwè ya. Ou pa byen pè non, jan w wè kokoye sa dou sa, sa pa anyen menm non. M gen bon, bon kenèp bò isi a ya, bon anana m gen, ou konprann? Bon, bon fig, bon fig mi m gen. Ou pa byen pè. M ap ba w tout bagay nèt nan zòn nan. Bagay m gen m pyante, w ap jwenn yo. Ou konprann? Mwen menm e pitit fi m ou ye, depi w pa fè tonton wont, gon seri de bagay w ap rejwi nan men tonton. Ou konprann? An ya yo. Ou pa di nen chen w a ye? Nen chen! M ale wi, n ap wè anba. Enben oke, n ap pale anba. Enben, Nèchon, pa gen pwoblèm non, mèsi anpil wi. N a pale. Mèsi. Konnen li ka twouve l la vin fè leson avè m. Hein? La vin fè leson avè m. Sa k mwen bay timoun li ye. Kounye a, tèt li wi, yo gentan pran la. Hein? Antouka, mwen, ann monte. Mwen, m byen konnen, m tande Jak Manbo ap di konsa, li byen, bò sante papa l. Bon, papa Jak Mabwa gentan mouri. Mesye, Jak Mabwa pa respekte moun non. Jak Mabwa pa konnen sa e gason. Antouka, mwen, m vle wè sa. Men gwosè tèt Jak Mabwa. Tonton, fè rapid non, fè rapid tonton, li lè pou n ale. Li lè pou sòti sa. Solèy la ap moute la. M t ap siye aparèy la, chèf Mabwa. Enben fò sòti avè l tonton, vin avè l la nan dat sa a. E m pa ka konprann. Pou m ap pale avèk tonton m, m ap pale avèk tonton m, poutèt afè tè, tonton m nève sou mwen konsa. Se yon moun konsa l ye wi. Men matant, men m pa egare. Tankou papa m ki mouri a mwen, m p ap jwenn pòsyon pa m nan. Mezanmi, Jacques Mabwa. Hein? Tankou tonton m genlè konprann ke jan nou menm la li vle manje w a mwen, m ap ret konsa? Mezanmi. Ah non. Eh, Jacques Mabwa, eh, souple, ki bò bouton pale a ye la? Gade men, men, men. Ok. Men bouton sa. Sa w ka m gade byen wi, pase pou si m bliye. Sa e bouton sa. W ap peze l, e li off, ki on la, ou ka ouvri l lè w fèmen l. Ok. Apre de sa, lè w mete kasèt ou peze sa a, ou wè sa m di w la. Epi kasèt la montre w konprann. Ou wè li ou peze bouton sa a, ou wè, ou peze bouton sa a. Ok. Epi ou met kasèt la. Ou wè li wi, sa w ka. M pa gen kasèt menm m ba tou. Bon kasèt la la. Dak man, m jwenn yon lè a, ou pa bezwen bay tèt ou. Tonton, m pa bay pou plezi w an. Ok, big mwen. Aye, mwen renmen w anpil tonton. Ah. M renmen w. Ah, ni mwen. Paske travay arebò ap fè a la, m ap pale avèk li a la. Antanke tonton m, ou pa gen dwa fè m bagay konsa. Ou pa ta fè m bagay konsa. Mezanmi. Ah, ah, byen. Ah. Mezanmi, ou pa ka ban m gwosè byen sa. Paske m konnen Fobo a se timoun ki sou moun li ye. Ou konprann, ou pa wè misye fache, m ap pale avèk tonton m. Poutèt afè tè, papa m mouri. Ou konprann, kounye a pou ta diskite afè tè avèk nou, ou pito nan gwo diskisyon pou ta fè. Mezanmi. Ou konprann? Bon, mwen menm m gen pou m al moute anwo a, pou m al regle bagay sa yo. Mwen menm m pa konsa non. Mwen menm m gen respè pou tonton m, men fò tonton m konnen ke mwen m pa timoun ankò. Papa m mouri, se mwen ki ranplase papa m nan fanmi an. Sa k fè l cho a, l ap fè l frèt. Enben ok. M di w sa k fè l cho a. M pa voye pou n al nan zen non. Paske m pral regle bagay yo anwo a kanmenm. Nou pa jwenn kèk granmoun nan zòn nan ki pou planifye bagay yo, nou pa nan tout diskisyon sa yo. Ok. Pa gen pwoblèm frè. N ale, ba mete nou sou taksi la, epi ba pou n ale. Ok. Ba mete nou deyò a, nou ka pran taksi. Bon, moun nan ap pran li. Pase tout nan wout la, bon m gen dwa fè mizik la, m pa gen pwoblèm. Wi, fò m, epi fò pa tèlman jwe anpil, ou konnen li poko gen pil, li poko ka fè mizik. Ah, li poko ka fè mizik? Se pil la pral. Ah, ou kòmanse bay men andidan li? Wi, pil. Fò ka, tande, kòmanse bay men andidan. Wi, wi. Ah, tande. Se fache, fache. Li fache. Se fache pou sa m pa pale avè l la. Èske misye gen rezon la matant? Ah bon, sa m ba nonm nan gen rezon? Bon, ou wè bagay sa bon, hein? Bon, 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 Depi m tou piti, papa m pale m de ou, wi. Moun sa nèt ale. On kote misye vin fè sa. M pa on kote vin fè sa menm. Bon, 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 bon. Puisqu'on est fou, puisqu'on est seul, puisqu'ils sont si nombreux. Mais Alo. Wi baby. M okipe, m pap ka pale avè w kounya non. M avèk mennaj mwen an. Wa rele m pita. Dakò cheri. Bizou. Cheri, m pa fè twòp tan. Wi, men w pa fè twòp tan. Men w ap eksplike m sa k ap pase la. Cheri, telefòn mwen sone avèk yon moun m t ap pale. Avèk yon moun w t ap pale, men pafwa zanmi w konn rele w lè w pale bò kote m nan. Poukisa w pa ka pale bò kote m nan? Poukisa w deplase? Ah cheri, sa pa anyen, ou pa bezwen fache poutèt sa. Non, m pa fache non, men fòk ou eksplike m. Paske plizyè fwa, ou fè m sa yon lòt fwa deja wi, lotrejou m vin lakay ou a la telefòn ou an, m ap pale avè w, telefòn ou sone, ou deplase. Ou al pale yon lòt kote, men kounye a ou refè m sa ankò. E tandiske zanmi w konn rele w, ou konn pale avèk yo bò kote m. Sa k ap pase la? Eksplike m byen. Mwen m bezwen konprann mwen menm. Cheri, se pa anyen, ou pa bezwen fache poutèt sa. Kòman m pa bezwen fache a? M pa konprann, men fòk ou eksplike m cheri. Nou toujou di nou pa nan sekrè. Nou pataje tout sa, nou pataje lanmou nou, nou pataje tout sekrè nou, nou pataje tout afè nou ansanm. Men poukisa kounye a la yon moun rele w ou pa ka pale bò kote m nan? Se yon sekrè w ap fè m la. Fòk ou eksplike m pou m konprann. M pa fè w pyès sekrè non cheri. Kòman w pa fè m pyès sekrè a cheri? Ou konnen, si gon bagay k ap pase, ou pa chwazi di m li. Pa genyen ki rete sekrè non. Yon moun ka konnen l epi li vin di m li lè sa, kòman m ap reyaji? Kòman m ap konnen? Se kòmsi m ap santi ke w trayi m cheri. Mwen menm m renmen w anpil. Ou konnen m pa ka fache avè w pou nenpòt bagay. Men omwen, si gon bagay k ap pase, eksplike m li. Pou m ka konprann mwen menm. Paske m bezwen konn kòman pou m konpòte m. Ok cheri, m te anvi eksplike w li men m pa t vle pou te fache avè m. Non, m p ap fache avè w, se pou w di m mwen menm. Alò pran fwa pa m, èske w ap fache avè m? Cheri, se pa sa ki enpòtan, mwen m bezwen konnen, fòk ou di m kisa k ap pase la. Ok baby, vin fè w ti chita. Cheri, kounya pye m pa ka rete sou. Son bagay w ap eksplike m, se pa sou lanmou m ye avè w la, w ap eksplike m li, eksplike m li. Wi cheri. Ok cheri. Ou konnen, apre tranbleman de tè la, manman m mouri. Mwen menm tou, m te pèdi manman m nan tranbleman de tè la. Se pa sa ki enpòtan. Cheri, tann mwen eksplike w li non. Ben ok, eksplike m cheri. Papa m mouri. Te gen yon pakèt pèsonaj ki te chwazi ede kèk nan jèn fi yo. Donk, m te jwenn yon pèsonaj ki te chwazi ede m, donk, se li menm ki afème kay sa. Anhan! Kòmsi, kounye a la, se yon pèsonaj ki afème kay sa mete w? Se avèk yon pèsonaj ou ye la? E pa vre? Se li menm k ap ede w? Gade gwosè kay li afème mete w non. Enben, nenpòt lè nèg sa te ka vin la l koupe tèt mwen anndan. Cheri, se ede l ap ede m, anyen plis. Kòman anyen plis sa? Kilè Ayisyen te gen bon kè konsa? L ap ede w anyen plis. Gade gwosè kay nèg la. Li l ap ede w, li te ka mete w rete lakay li, oubyen li te ka fèmen yon ti chanm kay mete w, ou pa wè gwosè kay li mete w la, ou pa wè se yon moun ki, ou fiyanse, ou plase. Mwen fò w eksplike, mwen m pa ka konprann. Cheri, ou pa bezwen fache avè m pou sa. Poukisa w pa janm mande m kote m konn jwenn kòb m ap peye lekòl pou yo? Sa w pran pou kont fache w la? Kòmsi se kòb misye yo konn ap pran ap ban mwen la tou? Mezanmi se la nou mete fen. Bye bye. Ready, steady, go! En plein cœur d'une vie déjà maudite, au mystère de cette vie incompris, ils décident de se donner du plaisir, et ces plaisirs font souvent les autres souffrir. Plezi anpil kè, anpil moun an plè. Fè li refè li, men fè sa li pa ka fè. Kè li tèlman fèmen tout moun rele twòp pou kè li bliye. Si lavi sa pa mande pou twòp pou kè ladan. Foli sa ka mete kò ou pi pre kabann. Lari a gen danje lè w ap monte desann. Veye jan w ap mache pou w pa tonbe ladan. Lavi sa pa mande pou twòp pou kè ladan. Foli sa ka mete kò ou pi pre kabann. Lari a gen danje lè w ap monte desann. Veye jan w ap mache pou w pa tonbe ladan. Lavi mwen pran plezi mwen, se sèlman sa ki motive m pou m viv lavi mwen pou jodi mwen, pwoblèm mond sa p domine mwen gen libète ak tèt mwen pou m fè sa m vle san met nan tèt mwen e demen yon mal ka rive m ap jwi lavi m jodi a vle tout fi ki renmen m la mesi a gen tèt tafya se sa ki ban mwen lajwa fi mwen se.